M pa konprann si gouvèneman an di ke monchè l pa ka pran moun yo, men mwen di tèt mwen, se vre m konprann yo, men kisa k eksplike, depite Tolbèn pral pale toutalè, depite Alexine pral pale toutalè, men kisa k eksplike ke Ayisyen depòte yo antre avèk yon fasilite? Èske sa e la nou ti jan vin amalgam nan? 128 depòte rive vin jwenn nou jodi a an Ayiti. Èske nou gen chwa pou n di ke nou p ap pran depòte sa yo? Pa bliye, Etazini ban n mato. Paske nòmalman lè w ap voye moun yo la, moun yo, yo gen, kanmenm fò ta ba nou, nan manifès la si w vle, oubyen on ti rapò sou sa, sou chak moun, rapò sante chak moun. Èske pouvwa a mande sa tou? Paske fò m di w, youn nan pwoblèm mwen gen a pouvwa sa, se ke depi se blan meriken, yo kouche atè plat. Depi se blan meriken, pouvwa sa, li kouche. Oubyen èske l ka di, monchè, m pa gen dwa, non, fò w mande blan an eta sante chak grenn moun k ap vin la. Gon sètifika pou di ki sa moun sa yo, kiyès yo ye. Kòm kounye a gon kesyon kowonaviris, fò blan an ka di m, w ap voye 128 moun ban mwen, ki eta sante moun sa yo? Bon, m pa konn si nèg yo gen kapasite pou yo pale a blan an. Paske, ou resevwa 128 moun sa yo. E la, li pral deranje de sitwayen ayisyen k ap viv aletranje. Oubyen de moun ki te pati deja. Si w ka pran depòte yo, ou ka pran nou tou. La a l vin yon amalgam vre. Men si w ka pran 128 depòte yo, ou aksepte yo, ou kaze yo kèlke pa, enben, nou ka pran tout moun. La a, li vin yon gwo amalgam. Mesye jounalis yo, kòm n ap nan konferans demen, ap gen minis enteryè, plizyè lòt minis la, poze kesyon an. Si n ka resevwa 128 depòte yo, depòte antre gimè, paske yè yo te di nou gen tout kalite depòte, pa fòseman yon moun ki depòte se yon moun ki tiye moun, yon moun ki vòlè, pa fòseman sa. Menm si ladan yo w ap jwenn de ka sa yo, men yè m te di moun yo ke pou Etazini, le fè ke Etazini depòte moun sa yo, sa vle di ke moun sa yo l pa bezwen yo. Li klè sou kesyon sa. Moun sa yo m pa bezwen yo, yo lage yo lakay yo nan peyi yo. Le mot, à mon avis, était trop fort hier, li te ekstrèmeman wonflan selon anpil moun, mwen te, mwen leve l. Men se de moun ke blan an pa bezwen epi l voye la. Se de moun ki nwi sistèm ni an. Men nou resevwa moun sa yo. E lè n fè tès pou moun sa yo, gen ladan yo ki teste pozitif de kovid 19. Men nanpèch ke n aksepte yo. Sa vle di la a, kòm mwen menm se mèt kò k veye kò, Èske kounye a Ayisyen ki bezwen rantre a, lè l ap tande depòte ap antre an veux-tu en voilà, èske l pa di tèt li li menm, li ka rantre tou? Bon, si nèg la nan sitiyasyon sa a, e pou l antre nan peyi a, e mwen menm ki purman legal, m ka rantre. 128 depòte rive nan peyi a la. Depòte ki te sove, ki teste pozitif lan, m pa deside bay non l, paske m konnen sa sa ka fè. Men, n ap mande misye, silvouplè, degaje l rantre. Epi, enfòmasyon de dènyè è ki soti nan ministè sante piblik. Kontrèman avèk premye mwa kovid 19 lan, lè moun nan teste pozitif, li ale, li gen dwa deside al lakay li. Boukante lapawòl. Jodi an ou pa ka fè sa. Depi w nan izolman, Depi w teste pozitif, ou brale an izolman. Pa gen afè kòmsi pran izolman lakay ankò jan l konn fèt la. Kèlkeswa moun ki teste pozitif fò w ale an izolman paske konsta a kisa l ye, gen de moun ki di ke yo pral fè izolman lakay yo, se pa vre. Fò nou youn aksepte pwoteje lòt. Sa trè enpòtan. Men bagay ki pi deranje m nan. E la, fò Leta pran responsabilite l. Faktori ouvè. Pandan ke moun ap pale de kowonaviris, bagay la ap ogmante, faktori ouvè. Poukisa faktori ouvè? Jovenel Moïse, Jouthe Joseph, anfèt Jovenel Moïse ki toujou vin ak yon slogan yo rele ti rès la pou pèp la. Ti rès la pou pèp la. Faktori ouvè. So m te toujou di n gen de nèg isit malerezman se de nèg ki rete a milat. Se de, jan kreyòl la di mo a, se de restavèk ke yo ye. Yo rete a milat, yo rete a blan. Gen nèg isit ki pa ka leve tèt yo gade milat nan je. Jovenel Moïse Joseph Jouthe. Faktori pa ka deside louvri san otorizasyon nou. Nou konstate faktori louvri. Ou konn sa k fè m mal la, chers auditeurs? Faktori ouvri pou yo kapab fè mask. Èske ou konn pou kiyès y ap fè mas la? Mande Andy Aped pou wè. Andy Aped, pou kiyès w ap fè mask? W ap fè mask pou Lèzetazini Damerik. Ok. Etazini plen, gen anpil ka de covid 19 Ozetazini. Blan an mande w pou ba l mask. Ou ouvè faktori w, ou ekri leta w, leta w se pou ou, ou ekri leta w pou leta w ba w otorizasyon pou w ka ouvè. Pou fè mask pou kiyès? Pou Lèzetazini Damerik. E moun k ap fè mask yo menm, yo pa riske? Jisteman, se de moun ki nan sitiyasyon kote ke yo menm tou, yo ka atenn de covid 19 la. Epi, Leta pa menm egzije aske gon prim de risk pou yo bay moun sa yo, paske moun yo riske vi yo pou y al fè mask pou kiyès? Pou yo bay de nèg ki gen faktori pou y al desèvi yon lòt peyi. Tandike nou nan menm pwoblèm nan. E lè faktori ouvè la mezanmi, si n pa t konn sa m ap di nou, paske Leta pa rive antann yo non avèk mesye k ap fè mask yo. Mask ou wè nèg yo ap fè la jodi a nan faktori se pa pou peyi a non. Paske yo poko janm rive antann yo. Paske ka André Aped pa egzanp, grenn mask la yo fè l 1 dola 50, fè 1 dola 50 miltipliye pa 100 pou wè konbyen l bay. Jodi a blan mande l pou l ba l mask paske l bezwen mask. Epi nèg yo al ouvè faktori. Se pa e pa pou le bon plezi paske yo bezwen moun yo travay non. Ann klè. Si legliz fèmen, lekòl fèmen, tout kote fèmen, epi nèg a ouvè faktori, ou panse se senp konsa? Non! Se de presyon ke yo egzèse sou ti pouvwa a, pou ti pouvwa sa mete moun deyò. Epi malerezman, moun yo pa vle pèdi djòb yo, y ale. Moun yo pa konn nan kisa yo ye. Moun ki pral nan faktori yo, mezanmi m ap di nou sa, nou oblije mande nèg faktori yo on prim de risk, paske n ap riske vi nou pou n sove lòt moun. Grenn nan, Nèg yo vann li 1 dola 50. Ka APED, bon, APED vann pa l la 1 dola 50. Fè 1 dola 50 miltipliye pa 102. Ban m gade m wè. Ann fè 1 dola 50. Men nèg isit, nèg isit jwe sou moun. Men pouvwa a tout son pouvwa. Restavèk. Restavèk. Ok? Ann ale. 1 dola 50. Ismaël ou gentan fè l. 1 dola 50 miltipliye pa 103. E nou k met to nou. Sa fè grenn mask lan koute 150. Bay kowonaviris la. Se pa pa lachans ki bay ke nou menm nan RDNP ti kay la n ap panse ak aksyon ki pou rezoud yon fwa pou tout politik kolaborasyon echanj nou ak Repiblik Dominikèn. Andeyò de rezon klè, klè kou dlo kòk, fyète ak diyite nasyonal nou, fò n raple n, lè n te fenk chavire sistèm esklavaj pran lendepandans nou, lè lèt potko menm sot nan nen Ayiti, ke n te oblije, pou de rezon estratejik de defans dwa grandèt majè nou, pran de risk militè pou n te pwoteje enterè zile a. Jodi a, plis ke tout lè, fòk nou refize rete Ti Lendi, Sandriyon, Sentaniz, malpouwont sou zile a, si n pa vle disparèt totalman. Li se yon obligasyon pou Ayiti nou angaje l nan pwodiksyon nasyonal nan tout domèn. Jere kantite moun k ap pati kite peyi a, pèmèt Ayisyèn ak Ayisyen k ap viv sou fwontyè a jwi privilèj ak dwa sitwayènte yo kòmsadwa. Sou menm lanse a, fòk nou tou rezoud kesyon. Paske se pa pou tèt nou n ap travay la jodi a. Nèg isit terib. Ok, pa jou. Ok. Vwala, nou wè, se mas, tout moun se mas k ap fèt. Pou yo voye lòt bò. Pou y al vann lòt bò. Epi ou menm ou mèt pran kowona ki melode pou bay, bay sa w bezwen bay la. Ok? Sa vle di ke jodi a, fò n reflechi. Se moun nou ye. Epi ou konn sa k ap di, gen de moun ki di ke moun yo pa ka revandike paske yo ka revoke yo. To be or not to be. Ok? Antouka, moun faktori m yo, nou la n ap frape. Paske mwen anpil revandikasyon. Ok? Moun yo di m konsa, Guerrier, ou konn moun k ap travay nan faktori yo pè pou yo pa revoke yo. Se sa k fè yo ale. E yo sezi, y ap fè mas. Yo ba yo yon ti mas stil ki pa vo anyen. N ap pran poz la, n ap tounen. Lè n tounen, nou pral pale avèk majistra Dominique Saint-Roch, piske jodi a te gen anpil moun nan lari ki t ap manifeste. N ap pran poz la, n ap tounen talè. Jean Maxime Médard.